What up, sa k ap fèt? E n ap di tout moun byenveni sou chanèl la ou sou Ado Money For e w ap swiv show pa w lan, konprann sa m di w lan. Jodi a la nou pral pale de lajan sèlman, ok? Kèlkeswa kote w ye, e depi w ap swiv chanèl sa, ou pa ka pa fè kòb. W ap fè kòb. Back. Tounen sou nou ankò, ok? Jodi a la nou pral pale de Shiba Inu. Shiba Inu fè istwa, ok? Shiba Inu fè istwa menm jan Dogecoin te fè istwa lane pase. Se ke Dogecoin te pase a 0 dola 0 0 0 0 0 5 cents. Pase de tout zewo sa yo, li rive a 78 cents. Sa fè yon pakèt. Gen anpil moun ki milyonè, gen anpil moun ki fè yon pakèt lajan nan envesti nan Shiba Inu. Kidonk, m panse ke e envesti nan Dogecoin, padon. E m panse ke gen anpil moun ki te rate Dogecoin. Men kounya se yon opòtinite anplis pou ke nou pa rate Shiba Inu. A note ke mwen pa financial advisor e se jis pou pale de lajan, pale de envestisman, pale de cryptocurrencies. E m panse ke cryptocurrencies ka leve Ayiti atè a, cryptocurrencies ka konbat enflasyon menm jan Venezuela kounya y ap adopte cryptocurrencies pou konbat enflasyon. A note ke Venezuela se yon peyi ki gen yon nivo enflasyon ki prè de 2600. Ok, 2600%. So, konparativman avèk Ayiti, Venezuela, enflasyon pa l la rèd malgre Venezuela gen petwòl lakay li, pa bliye Venezuela sou anbargo. Ok? Mentnan kounya, te gen Dogecoin, Dogecoin, w ap jwenn Dogecoin sou Coinbase, w ap jwenn Dogecoin sou Robinhood, w ap jwenn Dogecoin sou Webull, w ap jwenn Dogecoin sou Binance, w ap jwenn Dogecoin sou pakèt platfòm kote yo trade cryptocurrencies, w ap jwenn Dogecoin la. E Dogecoin kounya li pase de 76 cents a 25 cents, e se sûr ke Dogecoin ap bat pou l wè si l te kapab remonte omwen pou l te ka avèk 1 dola. Ok? Mentnan kounya sa k ap fè aktyalite kounya se Shiba Inu. Shiba Inu se yon token, ok, li fè istori nan pase semèn pase sèlman, e Shiba Inu pase de, e li pase de 300% nan sèlman yon jou. Ok? Shiba Inu. Kounya m kwè Shiba Inu ap trade avèk 0 dola pwen 40 plis 26 cents. Sa vle di, yon mwa de sela, si ou t achte 100 dola Shiba Inu, c'est sûr ke ou t ap gen prè de konbyen milyon Shiba Inu e ou t ap gentan fè prèske nenpòt 1000, 2000 dola sou li. Sa se yon pakèt bagay. M panse ke anpil jèn k ap gade videyo sa, e rete sou chanèl la, m bezwen rive avèk 1000 subscribers sou chanèl YouTube mwen. Aprè sa, m pral montre nou kòman nou kapab trade li pou nou fè lajan avè l chak jou. Tankou like cryptocurrencies yo, kòman nou kapab trade yo e nou fè lajan avè yo chak jou. Chak jou nou fè kòb, paske chak jou kòb ap plase anndan market la. Pa bliye ke m pa janm bliye AMC, lè m te fè videyo m nan, AMC ta 12 dola, kounya AMC te pase a 50 dola. Aktyèlman la, AMC bese, moun ap pran sen anndan market la. Ou konprann, AMC bese, AMC a prè de, ap trade a 38 dola, m kwè, market la te fèmen vandredi an. E cryptocurrency se chak jou, pa gen market fèmen, se chak jou, konprann, lajan ka fèt, ou kapab fè lajan sou platfòm yo avèk telefòn ou sèlman epi ou kapab fè lajan. Youn nan rezon ki fè ke mwen poko ka di nou dirèkteman kisa, kòman pou nou antame l, pou nou fè kòb lan vrèman vre, se paske fòk nou ka ede chanèl la tou, fòk nou kapab share li, share paj la avèk lòt moun, epi yon fason kòmsi pou nou kapab rive avèk 1000 subscribers sou YouTube, epi aprè sa nou pral lage videyo, nou pral montre nou. Kisa nou ka fè avèk telefòn nou pou n fè lajan? Ay. Kounya la, n ap frape, n ap frape, e Shiba Inu ap frape. Si Shiba Inu rive avèk yon senn sèlman, n ap gen chans pou n milyonè. Sa vle di, anpil moun ka kòmanse envesti nan Shiba Inu. It's not financial advice, it's just only for entertainment. Pou m pale nou de lajan, pou m pale nou de envestisman, pou m edike nou, se sa ki enpòtan pou mwen, se pa ke mwen ba nou advice, m pa di nou kisa pou n fè ak lajan nou e nou pral konnen kisa pou n fè ak kòb nou. Men an atandan mwen menm, m ap envesti kòb mwen, m ap fè l fè pitit. Konprann sa m di w lan, paske mwen menm se pitit malerèz mwen ye, m konn kòman pou m brase, pou m fè lajan, pou m fè lajan, pou m fè lajan. Antouka, nèg k ap kite Brezil, e m pa konseye nou kite Brezil paske Brezil gon makèt ladan l, se ke gon pakèt antrepriz ki piblik nou ka kòmanse envesti ladan yo, travay di, envesti kòb nou, fè lajan. Mwen menm nan USA la, mwen menm m ap fè lajan, fè lajan, fè lajan, fè lajan, fè lajan nan makèt la, e nou pèdi lajan tou, men nou envesti lajan tou. It's not financial advice, only for entertainment, make money, be wealthy. Ok, se konsa mwen di nou, pa bliye, like paj lan, comment, e m ap lage videyo pou montre nou kòman dirèkteman pou nou envesti nan makèt lan, pou nou fè lajan dirèkteman, men bezwen 1000 subscriber. Ok, 1000 subscriber nan YouTube. Apre sa, m pral kòmanse ba nou teknik kòman pou nou fè kòb lan chak jou, san n pa oblije fè 2 djòb. Nou ka fè lajan, nou peye bil nou, nou voye kòb Ayiti, nou okipe fanmi nou. Ou wè sa m di w lan? Ay, non pa m se Ado Money, pa bliye swiv chanèl la pou lòt videyo.